Oh, mari a, mari a leve men sou ou ankò, madanm? Non, se pa ak mari a m gen pwoblèm. Legliz la, se transpò m vin mande w la pou m ale. Transpò? Enben, se jan nou t ap di a, pa gen pwoblèm, w a tounen ankò pou nou ka fin kontinye pwoblèm fanmi lan, zanman m. Salye madanm nan pou mwen, tande. Mèsi, pastè. Ok, zanman m, ok. Pran bebe. Wi, nou mèt rantre, wi, nou mèt rantre. Oh, oh, poko. Bonjou, medam. Bonjou, pas. Oh, chita non, chita non. Dakò, mèsi. Ki m gen lontan m pa wè nou, wi, pase nou, sa nou genyen? Ah, bagay yo di, bagay yo di. Sa ki di konsa? Dimanch lan tansyon manke pran m. Oh, mari a, mari a leve men sou ou ankò, madanm? Non, se pa ak mari a m gen pwoblèm. Legliz la, se transpò m vin mande w la pou m ale. Transpò? Wi, pou m kite legliz la. Non, m di konsa, se, transfè, n ap kite legliz la. Nou tou le de ap kite legliz la? Ah, wi, transfè, eskize m, pas, transfè, transfè. M ap kite legliz la. Fò mwen fon ti chita, fon ti chita, fon ti chita. M bay la cho, m pa ka chita. Di m non, di m non, sa w genyen, ban m pran doleyans. Nou bezwen transfè pou n kite legliz. Nou konnen legliz la gen prensip, pou w kite, fò w ta gen yon bòn rezon. W ap kite. Pale non, kisa w genyen? Bagay la di, bagay la di, m di w, an tansyon manke pran m. Hein! Lè m parèt legliz la dimanch la. Wi, ou mèt pale, mèt pale wi. M tèlman sezi, m etone. Moun m wè legliz la, m wè tankou se pa cheve a yo. M wè yo gen cheve yo kòmsi long, m pa konn kilè yo te, m pa konn se milatrès yo ye, si se blan yo ye. M wè yo mete, yo di m sa lonj. A di yo mete fo cheve. Yo mete fo cheve. Epi devan ban y ay chita nan premye ban wi. Ayayayayayay. Yo chita mwen, m konn chita nan premye ban, m santi m pa byen. Se sa ki t ap ban m pwoblèm nan. M santi m cho, lè m rive lakay la, m pa ka manje. M pran desizyon, m vin mande w transfè. Ke m tande w anpil madam, sa vle di paske w wè medam yo mete fo cheve, yo mete grèf, yo mete alonj, ou mande transfè. Mande transfè. Anben oke, men se sèlman sa w te gen pou di, ou pa gen anyen ankò di ankò? Bon, pitit fi an mwen menm se la l ap leve. M pa vle pi pran menm abitid a yo pou lè mete, lè m gete pou m konn se li k ap vini, se pa li k ap vini. Lè m gete pou m wè gran cheve nan tèt li. Ok, ok, ok. Enben, di m non medam, nou pa kouri fè kòlè konsa, m ka konprann nou. E se ki pwoblèm menm nou gen avèk fo cheve a? Bon, jan manman m sot di l la, kote ki gen legliz serye, pa ta dwe gen bagay sa yo. Nou pa ta dwe pran jan de moun sa yo anndan legliz la. Nou vin santi mwen menm ansanm avèk manman m k ap priye a, se kòmsi nou p ap priye vre paske moun ki ap dirije devan yo pa, yo pa, yo ak fo zong, yo mete plim je, cheve long nan tèt a yo. Mwen pa, moun sa yo pa moun a Bondye. Ok medam, m konprann nou. Sa vle di ke nou pa mache avèk kesyon fo a. Depi yon fanm mete fo cheve, sa vle di li poko konvèti? M pa dakò, m pa dakò e menm. M pa santi m byen. Ni fo zong tou? Ni fo zong, m pa dakò. Bon Bondye ba w zong wa mete yon lòt anwe ankò mezanmi. Ok ok. Sa vle di si nou gen pwoblèm ak moun ki mete fo, sa vle di nou gen pwoblèm avèk nou, avèk mwen menm tou. Non, nou pa gen pwoblèm. Si w preche byen sa, nou pa gen pwoblèm avè w pas. Oh, e si m ta moutre nou yon verite jodi a, sa n ap fè? Oh, nou renmen w moutre nou verite a. Se verite nou vin chache. Enben ban m di nou, ou konnen m met yon fo dan? Ah! Kèt, gad on pawòl mesye.